Si w te lekòl nan lekòl kongreganis oubyen si w leve nan legliz katolik, nou kwè ke w ap konn sa k rele katechism nan. E nou si e sèten ke w ap konn les 7 sacrements de legliz katolik ki se le batèm, Lekaristi, la konfimasyon, la rekonsilyasyon, le maryaj, lòd e le sakreman dè malad. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de sakreman maryaj la. Maryaj entegre lis sakreman de legliz katolik ofisyèlman an novanm lane 1215, nan katriyèm konvokasyon Konsil Ekimenik di Latran, kote le Pap dalò, Inosan 3, te nan obligasyon pou l pote solisyon ak anpil pwoblèm ke legliz katolik t ap andire nan epòk la. Gen yon atis ayisyen ki rele Ti Manno, de regrete memwa, ki chante sou kesyon maryaj la, li di konsa, Maryaj se yon vrè bonè, sitou lè w rankontre yon moun ou renmen. Depi w sur ke w damou, w ap nan yon lune de miel ki p ap janm gen fen toutotan w ap viv. Yon lòt kote, diksyonè yo defini l kòm yon ak, yon inyon solanèl ant yon fanm ak yon gason, kote lalwa etabli jan sa dwe fèt nòmalman. Menm ke de nos jours, lalwa nan anpil peyi modifye sou koze maryaj la. Ak yon kesyon maryaj pou tous, kote yo aksepte fanm ak fanm, gason ak gason ka marye legalman devan lalwa. Humm tèt chaje. Antouka, n ap kite sa la. N ap ba l vag wi pou l pa fè zen. Nou pral pale w pito de 10 koutim ki genyen kèk kote nan mond lan sou koze maryaj sa, ki parèt trè biza e trè dwòl, kote 2 moun k ap marye yo konn vin dè zennmi jire, e menm fanmi moun sa yo konn nan litij lajistis pou kesyon koutim ki pa respekte nan zafè maryaj. Prete m je ak zòrèy, m garanti w, ou p ap regrèt. An pasan, si w poko abòne, tou pwofite fè sa, met ti klòch la sou tout pou w ka wè chak lè nou pibliye yon videyo. Ban nou yon like pou ankouraje nou, epi kòmante, swa pou kritike, apresye ou konseye nou. N ap li tout e n ap reponn. Nimewo 10. Gen yon koutim maryaj ki entèdi moun ki marye yo, ni fanm ni gason, pou yo pa itilize douch ak twalèt pandan 3 jou aprè jou maryaj la. Nan yon tribi ki nan zòn nò peyi Brunei e peyi Borneo, kote koutim sa plis pratike, paran moun ki marye yo rete la kòm siveyan yon fason pou ede pitit yo respekte koutim sa a kòmsadwa. Sinon, maryaj la ap yon echèk total kapital. Si pou chantè ayisyen an Koupe Klouwe, fòk ou ba l dlo 3 fwa pa jou pou l pa gate. Enben, pou moun nan peyi sa yo, 3 jou san al nan twalèt, san pipi, san benyen aprè jou maryaj la, se pi gwo sekrè reyisit ak siksè ki genyen nan zafè maryaj. Nimewo 9. Nan yon koutim ki genyen nan zafè maryaj nan peyi Kongo, li pratikman entèdi pou 2 moun k ap marye yo souri oubyen ri pandan dewoulman seremoni an. Menm si n tande le rire c'est le propre de l'homme, men pou moun nan peyi Kongo, rete serye pandan seremoni maryaj la, se yon siy ki pwouve ke maryaj la ap ere. Nan ka kontrè, si youn nan moun k ap marye yo ta rive souri oubyen ri, sa ap pwouve ke koup sa ap malere nan maryaj la e se ap yon veritab echèk. Nimewo 8, La coutume du mariage arrangé ou du mariage forcé. Yo pratike koutim sa a ann End epi nan kèk peyi ann Afrik tankou Gine. Nan koutim sa a, 2 moun ki pral marye yo, le pli souvan, youn pa rekonèt lòt. Se paran 2 moun yo ki aranje e planifye tout bagay, san avi ni konsantman 2 moun k ap marye yo. Menm ke yo ta gen laj majè, m pa bezwen di w si yo ta minè. Pou moun sa yo, rezon an senp. Yo se granmoun, yo gen plis eksperyans nan lavi, sa yo di, se sa. Yo s'en fout de lanmou ak santiman. Si n sonje listwa fim Un prince à New York la, se yon egzanp konkrè de maryaj aranje a. Nimewo 7. Jou maryaj yon fanm, li toujou asire l pou l parèt pi bèl ke jamè. Nan seremoni an, pa ta sipoze gen yon moun ki pi bèl pase l. Wòb maryaj li an plim de pan, mekòp ak akrilik an penpan. Sepandan, nan kontinan ewopeyen an, pi presizeman nan kèk rejyon nan peyi Ekòs, koutim ki pratike nan zafè maryaj la parèt trè dwòl. Kote fanm k ap marye a se li menm ki pi lèd nan seremoni an, akòz ke pratik koutim nan egzije pou moun ki nan seremoni an, tankou fanmi, zanmi ak envite yo, voye sou li tout sòt de bagay tankou dlo, farin, ze pouri, mayonèz, ketchòp, elatriye, yon fason pou wè a ki nivo moral li ka rive reziste ak yon seri de eprèv. Paske, selon yo menm, lavi a de, an koup, nan maryaj, se pa bagay ki fasil. Si tout fwa fanm nan ka reziste ak eprèv sa yo, eben l ap kapab simonte les épreuves de la vie. Se yon siy ke maryaj la ap yon reyisit total kapital. Nimewo 6. Nan kontinan afriken an, pi presizeman nan peyi Kenya, daprè koutim yo nan zafè maryaj, pandan seremoni an, papa fanm nan sipoze beni pitit fi l ak 2 plòt krache. 2 plòt krache! Youn nan tèt, youn nan lestomak. Sa bay chans. Yo di sa bay chans. Bon, anplis de sa, mesye marye a kote pa l, aprè yon mwa maryaj, li sipoze abiye sèlman avèk rad fanm, pandan yon peryòd ke koutim nan byen defini. Yon mannyè pou l pran konsyans ke travay ak responsablite yon fanm nan fwaye pa piti e l pa fasil nonplis. Kidonk, bay fanm valè e met respè devan non l. Nimewo 5. Toujou ann Afrik, nan peyi Nouvèl Gine, zafè bag ajan, bag lò oubyen bag dyaman, pa gen sa pyès. Koutim maryaj la egzije pou gason an ofri dwèt li, sa vle di koupe dwèt yo, bay fanm nan, yon fason pou pwouve reyèlman ke l renmen fanm nan. An retou, si tout fwa nèg sa ta mouri avan, fanm sa gen obligasyon pou koupe dwèt pa l mete nan sèkèy la pou antere menm kote ak mari a. Yon senbòl, selon sa yo di, ki pwouve ke fanm sa ap rete fidèl ak nèg sa pou toujou, menm aprè lamò. Nimewo 4. Peyi End gen plizyè rejyon, e le pli souvan, chak rejyon gen pwòp koutim pa yo sou koze maryaj la. Gen yon koutim nan youn nan rejyon yo, kote se fanm nan ki seleksyone nèg k ap vin mari l la. Kote gen anpil nèg ki an liy ki vin pran kout baton nan do ak nan tèt. Nèg ki rive sipòte plis kout baton an, sa vle di nèg ki pi rezistan an, se li menm k ap kalifye pou marye ak fanm sa. Ala koze papa! Nimewo 3. Nan yon rejyon nan peyi Lachin, koutim nan zafè maryaj egzije ke yon mwa avan jou maryaj la, fanm ki pral marye a pou l vin kriye chak jou pandan inèdtan, epi chak 10 jou, yon lòt fanm nan fanmi an tankou manman, grann, matant, sè, kouzin, sipoze vin ede l kriye chak jou pandan inèdtan. Selon yo menm, se yon sòt de cri de joie paske gen yon fanm nan fanmi an ki pral marye. Nimewo 2. Nan peyi Mangoli, koutim nan zafè maryaj la mande pou 2 moun ki gen pou marye yo, avan menm yo jwenn otorizasyon nan men otorite leta ak legliz pou chwazi dat maryaj la, yo sipoze a yo 2 a, tiye yon pousen, sa vle di yon ti poul ki fenk fèt, epi retire fwa l. An ka ou fwa sa an bòn sante, y ap gen otorizasyon pou chwazi dat maryaj la. Men, nan ka kontrè, si tout fwa fwa sa li pa ta nòmal, egzèsis la sipoze repete jiskaske yo jwenn yon pousen ki gen fwa ki an bòn sante pou yo ka chwazi dat pou yo marye a. Nimewo 1, Koutim mouchwa de jitan. Yo pratike koutim sa a nan anpil peyi ann Ewòp e an menm tan ann Amerik, kote jou maryaj la, fanm ki pral marye a sibi yon tès de vijinite pandan l tou gen rad maryaj la sou li. Yon fanm saj, yon konnen oubyen yon veteran, an konpayi de anpil lòt fanm k ap asiste, sitou fanmi gason an, pou verifye e konfime ke fanm sa a ki pral marye a, li vyèj. Fanm saj la foure yon mouchwa blan anndan vajen fi a pandan 3 fwa epi li retire l. Si fanm saj la konfime ke l vyèj, se gwo aplodisman epi maryaj ka kòmanse selebre. Nan ka kontrè, sa vle di si fanm nan pa vyèj, gwo diskisyon kann pete ant 2 fanmi yo. Lapolis konn menm rive mete bouch nan koze a. Sa w tande a, maryaj konn menm rive kraze. Humm, tèt chaje. Pami 10 koutim nan zafè maryaj sa yo, si w ta nan obligasyon pou chwazi yonn, sa w t ap chwazi? Mwen menm m t ap chwazi nimewo 3 a. Di m sa w t ap chwazi nan espas kòmantè yo. Mèsi pou tan ak atansyon ke w te ban nou. N ap kwaze avan lontan pou yon lòt videyo.